Pendan ke te le imaj, te en misyon spesyal nan vil Santiago, nou te ale pou nou te komprende ki jan ki koma isyen fwe asen yo apvi pou tout bon vri nan vil ZAR, Republik Dominiken, e partikulyaman nan vil Santiago garçon, ça, a, nou te renkontre avek jen gason sa ki rele Daniel, li gen 22 l'ane sou tet li, devan yo hotel, e travay li se netwaye sou liye. Li son chan, te konsay yo rele yo nan Haiti, nan Santiago, Republik Dominiken, yo rele yo limp ya bot. Daniel te pale ansama avek nou, li te ekspike nou ki travay la apfe. Li te montre nou travay la, li te ekspike nou ti boat ki nan men la, ki sak la don. C'est ton bel interview, et en même temps, tout ne te parle à Daniel, et Daniel prend un engagement avec Téléimage. Après l'interview, il sentit que il pensait e, qu'il était lui-même tout dans la ville de Santiago. Il a aimé retourner à la calle. Et bien, il prend un engagement ensemble avec Téléimage, et nous-mêmes dans Téléimage, nous engageons tout ensemble à Daniel pour nous permettre que Daniel retourne à la calle. Daniel promette-nous, si nous aidons, si nous encadrons, si nous accompagnons, si nous ballons comme, si nous ballons moyen, la pousseuse prend une façon de faire ça dans la ville de Santiago. La pousseuse prend une humiliation pour retourner à la calle. C'est ça que je te dis. Nous allons suivre l'interview, nous allons faire connaissance avec Daniel, Yonchan, dans la ville de Santiago, un jeune garçon chargé à l'avenir, un jeune garçon qui dans le pays est capable de n'importe qui ça. À nous suivre. Mesdames et Messieurs, toujours dans la ville de Santiago, côté que nous remarquons, Santiago, son ville, que nous avons fait connaissance avec les des images qui, à travers le monde, nous remarquons côté l'image déplacée, nous venons en République dominicaine, précisément dans la ville de Santiago, pour nous rencontrer la communauté haïtienne, nous avons rencontré avec les Haïtiens, frères et soeurs, nous avons travail du, et nous avons sorti, nous sommes là, nous avons un jeune garçon qui dit même a fait un gros travail, et le travail par lui, c'est nettoyer les pieds en espagnol, mais c'est nettoyer, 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 soulier, un bon cœur nous, avons, nous, avons, nous, avons, nous avons les Ok Et merci Daniel, quand ce que tu Daniel, bonsoir, qui ah, Bonsoir, monsieur, tout va bien. Jusque c'est ça que je crée, tout le monde pour me payer ici C'est avec moi vivre tout. Ça oui. Oui. Beaucoup temps, pour Donc, c'est ça, Daniel. C'est tout tout-même. Oui, je me Chaque samedi, c'est bon. tout nous Oui, chaque samedi, je me Chaque samedi, je vais manger. Chaque samedi,

pou ka bay soulye noua, wap jwen net, wap jwen agwade a bonk pou tenis blan ou, pou soulye blan ou tou, e bi wap jwen detwa pat ladan, si an seman velen kre toukman e debotsinite nan lage. Koto jwen prodjisa? Prodjisa ou mwen kompla ou nan kol mad moun nan releman ou el. Ou a chonome Manuel e pi ave yo ou netwaye soulye tout moun? Oui, men netwaye soulye chak jounan la aria, men kanmen mwen konen bon diya nope. e kone ah, oui, bon moun fos pou lwet sirem nan sa bol vwoye mnen api. Mwen api, ou vwoye toune Haiti? Jisim dare men toune nan sam Haiti, paske isi a bagan ek se ye, Dominiki apman kode gade, fam konen netwaye soulye bou yon api. A betize. Oui, yon api, men api de di Haiti a Noel Diablo. Bon mwen zi m kakte. Je vivais quand même, mais si je me suis dit que je suis venu à la maison, je suis venu à la maison, je suis venu à On commence par le commencement. Vous avez dit que vous avez tourné à la maison, vous avez tourner dans le pays. C'est un bon problème, non? Mais qui a fait où vous faites d'abord? Qui a fait vous faites d'abord? Bon, juste, je vais de venir ici. Là. Pour la première fois, je suis venu ici à Santiago, même si on a habitué à venir dans le camp, on côté où a l'asmat, tout près de la l'homme de Castanouel. Mais. So, non... habitué, vous

J'ai fait un travail, un travail, je me boîte, je ne me pas fait ça qui m'a mal à l'air, je me 25 fait 26 secondes pour manger. Yeah, yeah, Donc, vous avez fait travail construction avant ici, Santiago Dominique, la capitale, nous dit À l'aise, vous avez fait Santiago en bas, Balélio. Pourquoi avez-vous fait un travail construction, vous mm -hmm. avez fait un travail Vous avez fait un travail en Haïti Non, je ne fais pas un travail en Haïti. Alors, que je fais un travail de travail, je me suis fait un moins une pour rentrer en 10 dollars chaque jour. Vous ne sais pas de travail de construction en Haïti. Pourquoi vous avez fait de la construction ici, Dominique Ainge si ne les construction, Je ne fais pas de travail de construction en Haïti. Jusqu'à ce que vous avez fait de la moitié, je crée une limpie à bord pour faire quelques dollars. Okay. So, est si vous avez fait de la limpie à bord, si vous avez fait de la à bord, vous avez fait de ça va être faux. Je suis vexé en tant que moi-même. Je suis vexé Oui, je suis vexé parce que je suis vexé parce que je Ce n'est pas un vieux bagage lié, mais un bagage qui me va aller à la donne. Permet ki premier fwa, li bal vinyo anote pou mwen. Alos ki ma vinyo si ah, anote a la, fami mba konen si mba blimpi a bot. An, fami mba konen oubo isya iswap fe? Non. Moun ki go to yaiti? Moun an fe senk ti moun bado, mwen se moun anote moun okapo tou di nor. Tou di nor. Yeah. Ok. An nou pali koun yala, ouche, ou enteresim ou telman, lem fin fè intervyo avek, ou pral monte mki jom fè tit gava la tou. Ou apotri ne mwen mwen ki jom kare soye, mwen kare soye, souye kame a mena. Fasil apotri. Fasil?

A betize. Oui, tout en y a fem sa. En plus, tout le mè mè plis a lèz. Bak ap mache, an lèz. Mè finit ap a asise, mè dav lè sot di a mal achete yon. Pika ap wò, la polis ap a retè mè mè pa lèz. A polis ap a retò, pou ki sa? A los ke m bagè pasapot, debi yo kampo yo dzi ou pasapot, debi yo bagè yon loup lèz, se nan chak matè yon a plagè. Ou yare to pasop bagè pasapot, dok ou ilegal isit? Mè ilegal isi, a. M bagè yon pasapot. Mè mando, ki la jou? Mè m fèt 15 mi Ou gen timoun, ou gen madame? Ba gen timoun an e menm nan. Ok, an nou kon y avin son suje ki enterese tout moun kap gade la, se yon an rezon ki fe ke m lèm wò, mwen kontou m veli fe interviw avèk wò tou. Ou te kontou li le? Ba kontou sa wè le tout li le. Ok, son haisyen ki tap fè, menm so ap fè alal, te fè sou plas an wò, e pi ou maten ou leve, ou maten yo jwen ni pandye, yo pand ni son pie bo. Ou ten nan de hiswa? Ou m deyote de bari sa wè se mali, a menm ba jis yo tarite m tou, Mwen te remete mwen la bas mwen bak konen an, padan mwen kouche la ka mwen mwen te lon ponsyon sanche, mwen gade mwen nek di krim yo deparet, yo te arete pi fwa Aysen, yo di apmen enkete, ya la mwen la bas mwen te fe dey jou, la bas nan brizan, alos ki yo te jenon Aysen ki te pandye sou plaso seman liya, pat gen mwen ki te konen, ki eske te pemeti stwa sa. Le yo te arete ou pat kou pa? Mwen te remete mwen la bas mwen te konen an, padan mwen kouche la ka mwen te ponsyon sanche, yo te arrete pi fwa Aysen, yo te apmen enkete, yo te arrete pi fwa Aysen, yo te apmen enkete.

Bon, ka sa fap epi fok gran moun ki Dominique ke mwen bi ansan avè yo, ki toujwa plè ansan avè. Mwen se a chak instant ki mwen bay blag avè yo, toujwa blag aple do, olimpia bot ki te moun yo pan di lòt bo a. Men, jist ke mba konen okèn informasyon sou sa, pètè nè gara abè te gre kelke chòz. Yeah, men, biye pètè kèmèm kwen l'etap kri an fason pou l'wezout ka kèmèm. E o di se a isyè ki tü el, es wopan se a isyè ka fè bay bon sa? Jist mwen detan de yo di se a isyè ki tü el, mwen pa ka pèmèt ki a isyè, A chaque instant, Aïssien n'a pas raison, ni devant bien, ni devant mal. Il est toujours à critiquer nous, ça ça nous fait du mal. Même ne peux pas enregistrer pour mon baron Aïssien pour te dire me a passé Alors, ce que je me suis dit, c'est après action, a une réaction mère. C'est comme ça tout. Ok, vous pensez Dominique que Dominique est raciste Vous dites à lui, vous lui dites qu'il ne fait pas de souliers, qu'il n'a pas payé, qu'il n'a pas payé Il m'a nettoyé, il ne m'a pas payé, il m'a mis dans la rue, il m'a abjuré. Moi-même, j'ai un bagarre, je me calme, je me bats dans le côté Bo defwa, mwen konjon Dominike nan la rik a pase sou moto ki yame dan, yap kouy moto a fonsyon chita de, ou men mwap mache bo totoa, bat bau, mwen pli plize Aisyen pa yon mwen pou pran kou konsa di vam. Dominike konjon sou masin, yon chita nan de masin a ba Aisyen ka lot kap mache sou totoa. Sa nou fe nou men, eske nou men tout nou gonsi de bagay nou pa fe, nan komportman nou tout, yon di, gen mwen ki plen de Aisyen, yon di Aisyen vole tout. Je dis nous qu'on a marché dans la siren, dans le magasin, par exemple, dans le tri nous fait pickpocket, nous vole, comme tout le monde, nous fait, nous fait brigandage dans le pays mounio. Est-ce que c'est, est-ce d'accord que haïtien, nous pas, guerriers, guerriers, ils ont, nous fait tout dans le pays mounio? Juste, on va baisser tout ça. Haïtien, en pin, de l'autre en l'autre, toi tous les jeunes saki doux, toi tous les jeunes qui, qui cochier, à tout. Une fois pour toute, dès le début, quand un gars vient se balancer ou même, toi tous les jeunes appellent mounia, mal pour le même si une fois qu'elle t'avait arrivé de l'autre côté. Vis sa pou toujou kache nan li menm. Sak pat gen lan. Kon kon toujou jou viv sa ou, a yi sin apke mbe devan mleman lache bagay nan ou pelare pou mfe manji. Men sa fapre mal, se naso an pa re, mwen menm pa kafe an, mba gen pou mta ba ou, mba gen pou mse stime ou bondye du sa. O bagen fapre a ouver pou ou mandi a ba ou. Bon sa kon ese fapre mampil, sa toujou fapre mal, menm toujou joun sa, mba pdi manti. Men yon fapre mba kwe tout nou tout te ka gate net, pase gen ki biye menm jave nou. Et, sof mwen menm tou, mba an neg sou mette sa la.

pourquoi ils ont dit son échec lié? Ça fait ça. En fait, Parce que vous dites que payez la donne, vous mangez, vous dégagez quand même. Ils ont dit son échec échec. Alors que je suis capable de, de faire son échec que quand je suis là, je me tout le monde a des possibilités. Parce que son ami qui dit que je suis venu Saint-Domingue, je suis parler de Saint-Domingue. Ce pas comme ça que je suis venu Saint-Domingue. C'est ça je suis Saint-Domingue. Je suis pour faire légal, pour un passeport alos ke son zami ki di man nou vini Saint-Domingue, mamam se mounokap, mamam fem Bordeaux-Prince, nou toujou a pale, te de mounokap a pale de Saint-Domingue, Saint-Domingue son bel kote, kon ya mwen vini tout. E ki sou we, oujou de jousi a ki sou we nan Saint-Domingue, ki realite a? Bon, a ah, realite Saint-Domingue, se moun ki legal ki vive la den, le feni e pa tout a Aïsien tout ki gen rizon devan, blan ba se blan ba respekte nou a la pli pa de blan, pasen em a bien gade Amerikien remen nou a, an pe ti sel naso sa mwen te de kap sou jen stimi Aïsien devan Mpa konnen lout peye, to si gen a mek ki susiste su menwa, pase mwen mnen figi mnen la mwen dominike pa respekte nou anpil. Okay. Yo fè nou sa rouvle, mm -hmm. yo pa respekte nou.